Premye enfòmasyon ou dwe konnen, Dubai pa yon peyi. Ou tande Tony? Li se yon vil oubyen yon emira nan yon peyi. Peyi a rele Emira Arab Ini. Ou te ka di Etazini tou. Men nan zòn sa a, yo pa rele yo eta, yo rele yo emira. Peyi sa twouve l ann Azi. Li gen 7 emira ladan l. Pi gwo a, e ki se kapital la, rele Abu Dhabi. Men chak eta sa yo gen pwòp chèf yo. Alabaz, Emira Arab Ini pa t yon peyi rich. Lwen de la. Moun yo, se ti pèch yo yo t ap fè, se ti pèl yo yo t ap chèche nan lanmè. Men, yo gen resous natirèl ki se petwòl. Menm jan tou, Ayiti gen resous natirèl, lò, kuiv, aliminyòm, nou chaje. Men se pa paske w gen resous natirèl ou pral devlope. Si m pran Angola, li se yon pwodiktè petwòl, men li se yon peyi soudevlope wi. E si m pran Japon, Japon pa gen pyès resous natirèl, men li se yon peyi devlope. Nou wè tout koze a se moun. Ann tounen nan Dubai. Sa k pase nou wè tout kote nan mond lan tout moun anvi al Dubai? Ebyen, mesye Dubai yo a yon moman done, yo chita devan petwòl la, yo di, a, petwòl la se yon resous natirèl non renouvlab wi. Sa vle di, l ap fini. Mesye yo reflechi pou yo wè kisa yo ka fè ak lajan petwòl la, pou lè petwòl la fini pou yo ka toujou ap byen pase. Se pa de lidè isit k ap reflechi epi rezilta refleksyon an se voye moun al kraze biznis moun non. Ebyen sa k pase nan refleksyon mesye Dubai yo? Yo wè grenn sa k ap pèmèt tout mond lan fikse sou yo, se pran lajan petwòl la, fè sa ki pa t janm egziste nan mond lan avè l. Yon ti enfòmasyon ki enpòtan avan m kontinye. Kote Dubai fèt la se yon dezè. Se tanpèt sab ki te mèt kote sa. Ebyen nou pral wè jan l pral transfòme. Se pa lajan non silvouplè, se ide avan tou. Venezyela te fè nou jwenn lajan pou nou byen pase, men nou fimen l tankou ganja. Pou Dubai rantre tout longè nan endistri touristik la, yo mete kanpe gwo konplèks, gratsyèl, anpil etaj, bèl otèl, restoran, sinema. Men gen yon pwoblèm, tout sa m di yo la a gen yo nan lòt peyi. Se kounye a yo di tèt yo, nou pral fè tout sa k diferan yo, tout sa ki pi gwo yo. Blip yo mete sa a kanpe, li rele Burj Khalifa, li se bilding ki pi wo nan mond lan jiskaprezan. Ebyen lè ou anvi wè bilding ki pi wo nan mond lan, ou pral Dubai. Bilding sa a gen yon wotè ki se 828 mèt. Nou tout bon nan ti foutbòl nou, se tankou te mete 8 teren foutbòl kanpe. Li genyen 163 etaj. Anndan l se lò 18, 22, 24 kara nan tout ti kwen. Sa a poko janm anyen. Yo fè sa a, li rele Burj Al Arab. Se yon otèl 7 etwal. Se pa sa k nouvèl la. Gen lòt kote nan mond lan ki gen otèl 7 etwal. Sa yo konnen yo fè? Yo fè otèl sa a an fòm vwalye sou yon il atifisyèl. Sa vle di kisa? Yo pran yon bout nan lanmè a, yo plen l sab epi yo mete otèl la sou li. Ki moun ki pa ta anvi al pase yon ti tan la a? Pa jwe non. Mesye yo kontinye ap frape. Yo fè sa a, yo rele l The Palm, ki se yon bann ti zile ki vin gen fòm palmis. Sa k sou li si nou konnen? Restoran wot gam, otèl, konplèks, tout sòt. Yo ale pi lwen toujou, yo fè The World. Sa vle di, yo ale sou lanmè a, yo repwodui mond lan. Yo fè nenpòt 300 zile. Yo fè ti Itali, ti Frans, ti Brezil. Si w bezwen achte yon ti Almay la, rapid ou jwenn li Dubai. Pou ti Ayiti li menm, pa gen lòt bò. W ap jwenn sa a Miami. Mesye yo fè yon katye ki rele Dubai Marina, kote yo konstwi 200 gratsyèl 500, 450, 400 mèt, avèk otèl, restoran, klèb, tèt chaje. Bèl vi! Ban m di nou, Dubai se yon kote an ete, tanperati a monte a nenpòt 40 degre Sèlsiyis. Ebyen yo fè Dubai Ski, yon stasyon spò divè kote w ap kouri sou glas. Gwo koze, w ap kouri sou glas nan dezè. Yo gen Dubai Mall, yon sant komèsyal ki gen anndan l 1200 boutik de liks. Yo konstwi youn nan pi gwo akwaryòm ki egziste nan mond lan, Dubai. Sa a se jis kèk eleman mwen pran pou m te ka gen yon ide de poukisa tout moun anvi fè yon ti pase Dubai. Yo fè yon fason nan Dubai tout sa ou te ka jwenn nan plizyè peyi, ou jwenn li nan yon sèl vil. Donk nou konprann poukisa kounye a fòk mwen jwenn yon fanatik pou ede m al Dubai la. Antouka m ap tann nou. Peace! On bidjè fin fèt nan palman an, bidjè a fin fèt, epi sa w tande a bidjè a anba bra on nèg. Men gwosè katanm nèg la, ki bò l prale si nou konnen? Men sa yo toujou di pou m pa di yo, m pa gen moun m rayi nan peyi a, nou konn sa. M renmen tout moun. Dayè m ta renmen moun ki rich yo vin pi rich. Moun ki pa ka manje yo pou yo vin manje. Epi m ta renmen sa ki nan mitan yo pou yo monte. Se sa m vle. Men lè bagay yo ap fèt tou se pou n pale. Pase ou menm bidjè a yo konn vin lakay ou avè l lè w sonje. A 11 è diswa blap y ap antre nan pòt dèyè pou al korije bidjè a. Paske bidjè a pa enterè w, e enterè pèp la. Fò sa sispann, se konstitisyon sa k fè sa. Ki fè Leta, kòman pou Leta ap fè yon bidjè pou l al ka yon moun avè l? Se sa l vle di. Tout moun pè di sa. E se sa k fèt anndan peyi a. Se li k fèt chak ane. Ou menm kòm prezidan bidjè a vini, ou fin di bon ok, n a pral fè tèl bagay nan tèl zòn. Pou, ou fin ranje bidjè a byen, epi lè bidjè k vote a vin jwenn ou, se tankou se yon bidjè w te voye sou de pye l, epi bidjè a ap tounen sou de beki. Men kouman pou l konsa? Li pa posib. Se pou pèp la fòk nou ouvè zòrèy nou pou n tande, pou n konprann. Ou wè si n pa retire tèt nou nan sa nou ye kounya, nou p ap janm jwenn opòtinite sa ankò pou n retire tèt nou. Fò nou reyekilibre pouvwa yo. Mwen menm m pa, mwen menm, mwen di sa, pouvwa egzekitif, yo pa gen dwa ba l plis pouvwa. Non, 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 non. Se pou tout gwo save nan peyi a travay sou tèks sa pou reyekilibre l. Pou pouvwa egzekitif, pouvwa lejislatif, pouvwa jidisyè, gon ekilib. Paske gon gwo tèt chaje nan peyi a. Nou sot nan yon diktati paw, sa vle di prezidan sèlman te Bondye, li te gen pouvwa. Nou rantre nan lòt diktati. Ou wè premye diktati a, li pa t gen adjektif, dezyèm nan gen yon adjektif ki rele fewòs. Nou sot nan yon diktati an 86, n antre nan yon diktati palmantè fewòs. Mwen menm se mwen k pou di nou, paske se mwen k sot sibi l. Se premye moun ki pou di nou sa. On diktati palmantè fewòs. Se nan sa n antre. Jodi a, tout moun konnen konben ki relasyon m avèk depite ak senatè. Se zanmi m yo ye. Men jodi a, se pou yo dakò tou pouvwa k te nan men yo a fò yo reyekilibre l. Fò yo pèmèt peyi a ka viv. Mesye, m di nou sa, nou wè kontra k koupe yo, yo koupe nèt! Kontra sa yo p ap janm gen yo nan peyi ankò. Jamè. Ou ka di tout bagay de misye, ou ka di sa w vle de li, men misye te gen kran wi. Ann tande pou wè jan l ap lage bagay yo san filtè. E pa tout lè misye nan ti diskou fransè, nan dolote moun. Oh, misye te gen kran wi. Misye ka gen kèk bagay li te mal jere petèt. Misye ka, men misye te gen kran. Sa ki fè nou separe peyi a, nou a nou 6, 7, chak tan on prezidan vini, nou kouri dèyè l, nou fè l pè pou l ale pou l lonje peyi a ban nou. Mesye, m di nou sa, nou wè kontra k koupe yo, yo koupe nèt! Kontra sa yo p ap janm gen yo nan peyi ankò. Jamè. Si se yo, tande, si se zafè koupe kontra a, se li ki fè pou peyi a boule, m tou di nou sa. Kòmanse chèche dlo, mwen menm se bokit dlo a k bò kote m, m ap etenn dife a. Men m ap kontinye chèche tout kote gen ti rès. Si w gon ti rès nan men w, pa fè bouch mwen long pote l ban mwen, paske m ap rive sou ou. Paske meni, menm w tablo la, Prezidan, kote ti rès pa Twou di Nò a ak jenn Twou di Nò yo? Sa vle di, fò m al chèche ti rès la nan men w pou m pote l bay Twou di Nò. Sa vle di, ou menm ki te fè vi w, ou konprann se pran peyi a, nou 5, 6, epi nou konprann Ayiti cheri se pou nou an, bagay sa fini. Dayè mwen, mwen di li, tout moun konnen m se yon antreprenè, sa vle di m se yon moun k abitye ak lajan. M se yon moun ki konn sa sa vle di itilize kòb. M pa ka rayi moun ki gen lajan. M gen yon pakèt zanmi ki gran nèg. M gen yon pakèt zanmi k ap travay di. Men yon nèg ki deside sèl kliyan w genyen se Leta, m tou di w sa, n ap koupe sa. Nèt! Pa gen bagay konsa ankò menm. Mesye, ban m di nou byen. Dayè, ban m di nou. Si se sa m wè nou rete nan Pòtoprens, nou pwograme chak jou yo, m ap di nou sa, vini nou chita ansanm pou nou mete kalm, pou nou jwenn serenite nan peyi a. Mwen di nou sa, sispann fè pwogramasyon sa yo, paske mwen menm, m ap tou di nou, lè m tande nèg yo di m, a, prezidan, o, gen, gon 7 tou palè a k ap fèt la, m di non. Yo menm y ap travay, se pwofesyonèl yo ye. Mwen menm, lè yo fin fè 7 tou a, di m pou m desann travay mwen menm, paske m pral travay tou. Depi yo fin, alò m di yo sa, mwen menm, se travay m ap travay. Ou menm, travay pa w, si se fè 7 tou palè. Travay pa w, si se kidnape moun. Travay pa w, si se kreye ensekirite nan peyi a. Mesye, dam.